Bonjou tout moun, byenveni lakay ou, byenveni nan chanèl la, nou tounen bak pou yon nouvo videyo. Videyo nou pote pou ou jodi a, se yon videyo pou nou ka vin remèsye tout moun. Si ou poko abòne, kisa w ap tann ki fè w poko abòne? Si w abòne tou, byenveni ou lakay ou. N ap kite w ak intro m nan, n ap tounen. Videyo nou pote pou ou jodi a, se yon videyo pou nou ka remèsye tout moun. Nou di mèsi espesyalman a tout zanmi YouTube nou yo, tout moun ki konnen, ki like, ki kòmante, ki abòne avèk chanèl lan, nou di w byenveni ou lakay ou. Ou ka ponpe, danse, fè sa w vle lakay ou, ou byenvini. Epi nou di mèsi tou pou tout moun ki pran tan yo, ki gade ti videyo nou fè yo, ki ban nou yon like, ki ban nou yon kòmantè, nou di mèsi a tout zanmi sa yo. Nou di mèsi ankò espesyalman a tout zanmi ki te patisipe avèk mwen nan fèt lan, menm si ou pa la, mwen wè nou enjoy avèk mwen sou YouTube. Nou pran tan nou, nou gade videyo a, mwen wè gen anpil moun ki gade. Si toutfwa yon moun regade videyo sa m ap fè a, la pou m remèsye moun ki gade deja, ou ladan ni, ou se youn nan moun ki nan lis moun m ap di mèsi yo. Mwen di mèsi a tout zanmi ki te fè deplasman. Byen ke pa anpil, mwen deja di mèsi a nou. Se pa fòt mwen si yon moun pa ka la pou fete avèk mwen, se fòt lanati. Paske nou konnen nou nan yon moman ke tout moun elwanye moun, mwen oblije te fè fèt lan antre nou menm. Si yon moun wè li pa la, se paske mwen pa t pran pa pandan maladi avèk nou. Moun ki fete avèk mwen yo, se moun ki te la avèk mwen nan moman maladi an, vle di si yo te gen maladi an, len lòt t ap bay lòt malad lan. Mwen di mèsi a tout zanmi ki te panse a mwen, ki fè m kado, ki pote kado pou mwen, sa k pa ka pote, ki voye kado an ban mwen. Si moun nan pa ka vini tou, li order kado an tou. Mwen di nou tout mèsi, yon gwo gwo chapo ba pou nou tout la. Mwen gen yon zanmi ki fè jalou, ki te voye kado pou mwen depi davans. Mwen menm te bliye kado a paske mwen te gentan depoze kado a nan chanm mwen. Li di ke li wè mwen prezante kado tout moun, ke mwen pa prezante kado li. Se te kado sa, mwen te jwenn yon zanmi te fè m kado. Sa se yon kado yon lòt zanmi te ban mwen. Mwen di zanmi sa yon gran mèsi ke mwen renmen kado a. Li jis pran yon foto mwen, li fè bèl ti bagay sa avèk li voye ban mwen. Li agrandi, li mete l nan ankadreman, li voye ban mwen. Mwen di w mèsi pou sa, mwen renmen kado an tou, pa jalou, konnen mwen renmen nou tout lan. Epi mwen di yon gwo mèsi ankò a mari mwen ki te panse fè kè m kontan jou birthday mwen, byen ke mwen te di l non, li pa t okipe m. Rezon k fè m te di l non e paske mwen sot apèn fè yon baby, nou konnen mwen sot apèn fè yon baby, ti depans pou baby an e pou mwen tou, epi nan menm moman baby an li te gen lanmò, se te yon sè ke li leve avè li, li grandi lakay li, sè sa te chè pou li, sè an mouri nan menm moman mwen fin fè baby, epi nan menm moman mwen pral leve al travay epi coronavirus vini, pèsòn moun pa ka al travay, mwen pa ka retounen travay, li menm tou yo kanpe li nan travay, nou tou de la, li te chwazi fè kè m kontan jou an, mwen te di l non, men li te wè lesansyèl pou l te fè fèt pou mwen, mwen di li yon gwo gwo mèsi, epi tou li te chwazi ban m kado, mwen di l mèsi pou sa. Mwen di tout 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 moun mèsi, tout moun, si yon moun wè mwen pa di mèsi la kounya konnen mwen bliye, kenpòt lè ankò m ap fè yon lòt videyo m ap di l mèsi, paske m renmen di sa, mwen renmen di moun ki ede mèsi. Videyo mwen pote pou nou jodi an, se te jis yon fason pou m te ka remèsye tout moun ki like, ki share, ki kòmante avèk moun ki te patisipe avè mwen nan fèt lan. Epi mwen tou pwofite pote yon ti konsèy. Konsèy mwen pote pou nou jodi an se renmen tout moun, renmen youn lòt. Renmen youn lòt. Pa egzanp, ede lòt, ede lòt fason nou kapab lan. Nou tout se Ayisyen, nou se yon sèl nasyon. An nou fè menm jan avèk lòt nasyon yo. Pa egzanp, lè n gade lòt nasyon yo ki se Panyòl, ki se Ameriken, ki se tout lòt nasyon eksèpte Ayisyen, ou wè yo viv byen. Mwen menm, mwen te fè tout tan m yon peyi panyòl, se sa k fè mwen chwazi legliz panyòl m al legliz, se pou wè m andedan legliz lan tankou s on panyòl, paske senpleman mwen pale espanyòl, tout panyòl yo ban m, tankou yo konnen se sè yo mwen ye, tankou se yon sèl fanmiy vrèman nou ye. Lòt nasyon yo viv byen avèk pwòch yo, nou menm ki Ayisyen, len lòt pa vle wè lòt. Nou tounen chyen avèk chyen, nou manje chyen, len manje lòt. Li pa bon. Se youn nan rezon ki fè peyi nou an konsa. Pa egzanp mwen menm, mwen menm mwen pè Ayiti. Lè w ap tande sa k ap pase Ayiti, ou menm ki mèt peyi a, ou on ti jan, wouch, ou santi ou pa byen, ou pè, ou di o Bondye ou pè. W ap gade Ayiti, len ap manje lòt, len ap touye lòt, len ap fè lòt abi, yon moun ki te ka itil peyi an, yo touye l, yo touye timoun lekòl, yo touye ti bebe, yo touye tout moun, li pa bon, sa se abi, ann eseye renmen youn lòt. Pa rayi moun pou sa l genyen si w pa genyen l, ann priye. Priye Bondye ka fè tout bagay pou ou. Bondye pa janm an reta menm si w wè jodi an wap soufri Bondye ka gon plan mwen menm m te soufri nan mwen menm mwen te soufri nan lavi se sak fè mwen toujou di moun ki ap soufri jodi an pa dekouraje Bondye gen yon plan pou ou pa rayi lòt pa egzanp map ban nou yon konsèy ki trè gran si pa egzanp nou gen yon pwochen nou ki gen yon kay oubyen banm pran egzanp lan sou yon kay. Si nou gen yon pwochen nou ki gen yon kay, pa eseye rayi l pou kay lan paske ou pa gen kay lan. Rezon, si moun nan se, li mèt yon zanmi, ann pa menm di se yon sè li ye pou ou, li mèt se yon zanmi, si nou tou de pa gen kay, ou nan nesesite yon kote pou dòmi, I pap bon, nou pral dòmi nan lari an oubyen anba yon pon oubyen sou yon galri kèlkonk. Men si w konnen kay madam entèl, madam entèl gon kay kanmenm, si madanm entèl renmen youn lòt, madanm entèl ap ba w dòmi. Men pou l ba w dòmi fò l gen kay lan. Pa rayi moun pou sa li posede ou pa genyen li. Sa l posede a ka itil ou yon jou. Sa l posede a ka itil ou demen. Mwen menm, ou wè mwen kontan, mwen kontan moman birthday mwen. Kado mwen jwenn vo anpil paske mwen te nesesite pifò kado yo. Pou m te genyen yo, wi m t ap gen yo paske yo te nan plan m, men pou tout sa m gen pou m fè. M pa ta prale fè depans tout yon sèl moman, mwen t ap achte yo youn len, youn aprè lòt. Ebyen, tankou se yon bagay zanmi yo te konnen, tout sa ki te nan panse m pou m te genyen, ni m pa konnen, kòmsi m ka di w se yon gras Bondye fè, mwen jwenn tout kòm yon kado nan moman birthday mwen an. Mwen jwenn tout, men se paske mwen pa t viv mal avèk zanmi, men se pa paske mwen konn fè yo kado, men pou fason mwen pou menm pou rann yon sèvis ke mwen pa t viv mal avè yo, se rezon sa ki fè yo ban mwen tout valè m tou. Renmen youn lòt, tankou n ap gade sou Facebook lan, tankou lòt nasyon yo pa menm jan avè nou. Si youn fon bagay oubyen yon lòt fon bagay, lè gade ou tande lòt gen fanatik, fanatik lòt, fanatik len, m pa bezwen lonmen non moun pou moun pa vin joure papa m paske m pa renmen pwoblèm, mwen jis ban nou yon konsèy pou len renmen lòt pa eseye rayi lòt, pa eseye kòmsi brize kè lòt. Nou wè lè yon moun brize nou kòman kè nou ye, nou wè lè yon moun fè nou fache kòman nou santi nou. Se menm jan tou lè w fè yon moun fache tou, jan w santi w la se konsa l ap santi l tou. Pa eseye viv konsa, tankou lè w ap gade sou Facebook la, ou wè chen manje chen, chak moun ap fè afè yo, kite moun fè afè pa yo, pa chita ap joure sou Facebook, entèl pi bon, lòt pi bon, fanatik ap joure, vye koze, sesi bagay, li pa bon. Li pa bon, kite bagay sa, an nou renmen lòt pito. Nou se Ayisyen, si nou met tèt ansanm, l ap pi bon, se paske nou pa gen tèt ansanm ki fè w wè Ayisyen, youn ap manje lòt, youn ap batay ak lòt, yo touye, yo kidnape, yo, anfen, nou gen yon sèl koulè, yon sèl koulè. Nou gen yon sèl koulè, men ni, nou se Ayisyen, nou gen menm san, yon sèl koulè, nou tout gen yon sèl koulè. Ann eseye renmen, padon, ann eseye renmen youn lòt pito olye nou tounen chyen ap manje chyen. Konsèy mwen te pote pou nou jodi an se te sa, se dèyè remèsiman an, se jis yon fason pou m te ka vin remèsye tout zanmi m yo, tout fanatik YouTube mwen yo, moun ki abòne m yo, moun ki ap ede m grandi chanèl la. Se yon fason mwen te vin remèsye nou tout, an menm tan mwen tou pote ti konsèy renmen youn lôt lan pou nou. Si gen youn nan nou ki ap gade m, ki poko abòne m, abòne m, abòne m. Nou konnen m renmen nou anpil. Si gen yon moun tou ki abòne m li pa kite yon kòmantè mwen pap ka ba w love lan. Si w abòne m, kite yon kòmantè. Map baw yon ti kè, yon ti love oubyen yon ti bizou. Si se abòne w abòne sèlman ou wè w pa jwenn love la se pa mwen menm. Si mwen fè yon videyo tou pèsòn pa renmen videyo a, kite yon ti kòmantè di m ou pa renmen l. Ma fè plis efò pou m fè lòt ke w renmen. Si w renmen l tou di m ou renmen l. Kite yon ti kòmantè epi kite yon like, yon like anba videyo w gade an. Epi abòne, pataje videyo an. Pataje, pataje videyo an. Mwen renmen nou, mwen love nou. Bye. Mwen rete la pou yon lòt videyo.